mes amours, kòman nou ye? Se mwen ankò Lovely. Mwen tounen back, back avèk yon lòt videyo pou nou. So, jis avan m kòmanse videyo jodi a, mwen vle di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la. Mèsi a ou menm tou ki poko abòne, men ki pral pran tan pou abòne, pou like, pou kòmante and pou pataje chanèl la. Jan nou konnen l deja, kè m p ap sispann bat bravo pou nou. Jodi a nou vin avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, m panse ke l ap enterese nou tout ki la, paske nou pral pale de oryantasyon pwofesyonèl, difikilte nou rankontre nan vi nou, pou nou fè chwa sa yo, fas a paran, fas avèk sosyete an, tou sa. So, jan nou wè l, mwen ansanm avèk Dam Lyon. Ok? Ok. So, tankou nou te di l deja, videyo jodi a pral li baze sou oryantasyon pwofesyonèl oubyen tou vokasyon. So, sa ki vin pase, sa ke nou remake, se ke paran gen anpil pwoblèm ansanm avèk timoun pa rapò avèk chwa pwofesyonèl yo. Poukisa? Paske lontan, lontan gen de seri de metye ki te konsidere tankou de metye nòb, tankou medsin, enjenyè, avoka. Metye sa yo, lontan, lontan, lè w te fè yo, moun te ba w, non sèlman yo ba w respè, men yo te konsidere tankou yon moun ki saj. So, ou se yon bon moun nan sosyete a. Si gen 10 000 moun k ap pale, gen yon sèl grenn medsen ki bay avi l sou yon bagay, ya, egzakteman, yo priyorize l pa rapò ansanm avèk lòt bagay. So, yon paran, kòmsi ki renmen pitit li tou, li t ap toujou vle pou pitit li oryante l vè metye sa yo, metye ki konsidere tankou metye nòb sa yo. So, ou menm ki ap grandi kounye a, ki vin wè ke se pa youn nan metye nòb sa yo ke ou chwazi, so paran an, sa fè paran an mal, epi tou, li pa wè avni w avèk yon metye ki pa metye nòb. Pwoblèm ki genyen jounen jodi a, se ke paran an, sosyete an, pa konprann ke kòmsi gon evolisyon ki fèt, sitou nan metye, gen anpil metye ki pa t kòmsi gen enpòtans lontan, ki vin gen enpòtans kounye a, men nou, on dirait kòmsi nou toujou rete à l'ancienne époque. E jan m di an, paran yo manke konprann timoun yo tou. Paske lè ou fin peye yon lekòl pou yon timoun, li rive nan filo. Timoun nan a laj sa, li lib pou l fè chwa ke l vle. Timoun nan ka chwazi kòmsi al nan domèn ke l vle. Men jounen jodi a, nou jwenn. San pou ke pou pa pèdi fil ide w la, se ke fòk paran yo konnen tou yo mete timoun nan pou a l'avenir, pou l ka fè de chwa ke li wè ki ap bon pou li. Se pa toutan kòmsi paran an ap la pou l fè de chwa pou timoun nan. So, si timoun nan fini lekòl, li wè ke se sa, tèl tèl bagay ki ap bon pou li. So, se kite l fè l, paske se pou sa ke ou mete l lekòl, pou l pa depann de ou, pou pa toutan w ap fè de chwa pou li. So, fòk paran yo konprann sa. Paske jounen jodi a nou jwenn pi fò, wè, donk, nou pa ka di nou sa, pi fò nan nou konfwonte ansanm avèk difikilte sa. Lè n fin lekòl, nou yon ti jan confuse nan lespri nou pou n ap di, kisa m t al aprann, kisa m al. Anpil fwa, se pa kòmsi pou nou menm nou confuse nan, non. Nou confuse paske sosyete an, eskize m, sosyete a toujou ap tann anpil de nou menm. Yo toujou ap atann de nou menm. E yo met nan tèt nou, depi lè n fin lekòl, pou n fin lekòl pou n al aprann doktè, pou n fin lekòl pou n al aprann avoka, pou lè n fin lekòl. La kounye a la, lè nou fin lekòl, se pa sa k nan tèt nou, se pa sa n anvi fè. Nou vin confuse pa rapò avèk kisa n vle fè nan vi nou. E vin jwenn anpil fwa, dèfwa, paran yo enpoze nou yon bagay pou n aprann. Yeah, la majorite dè fwa paran yo enpoze. Timoun nan fin lekòl, dèfwa paran menm di w, ok, ou fin lekòl, prepare w pou al nan tèl inivèsite, prepare w pou al aprann tèl bagay. So, yeah, nou, anpil fwa nou jwenn sa yo, sa kòmsi, epi tou, manke epanouyisman nan lekòl yo tou. Paske, yon lekòl, ban m di nou, ann pale bagay serye, yon lekòl ki kòmanse depi a 8 è ka fini a 3 zè m pa konnen. Lekòl sa li gen nenpòt 11, 12 matyè m pa sonje. 12 matyè. Premyèman, yo mete nan lespri w depi lè w lekòl fò w bon nan tout matyè. Fò w pase pou tout matyè. E se sa k fè anpil nan nou konsidere nou konn sa. Ban m di nou, ban m, wè menm bagay nou pa t konnen. Pifò nan nou konnen l. Pwofesè yo ban nou anpil manti. Paran nou ban nou anpil manti. Poki okenn pwofesè k ap vin di nou li te fò nan tout matyè. Sa se modpas yo. Yo toujou te fò, yo toujou te konn fè mwayèn. E, e, e kè yo konn kenbe kè yo pa di nou yo konn fè mwayèn 10. E serye wi. E serye. Egzakteman. So, yo toujou, menm pwofesè yo tou k ap di w pou eksele nan tout bagay yo. Yo pa t eksele konsa lekòl. Egzakteman. So, li menm, li bagay la t ap pi senp. Yon fason ki t ap pi senp. Jan premye 3 ane nan edikasyon timoun nan, ou ba l tout matyè yo nèt. So, aprè 3 ane sa yo, ou wè nan kisa timoun nan kòmsi plis. bay randman, alò ou wè nan kisa ou kapab oryante li, ou kapab bagay li, ou kapab ede l nan sans sa, men se pa chwazi w ap chwazi pou li. So, depi tou piti, mete timoun nan nan sa l pi alèz la pou l pa gen twòp anbara lè demen pou l ap chwazi ki bò pou l ap oryante li, bagay. Menm pwofesè sa yo ki ap di timoun nan fòk yo bon nan tout matyè sa yo e ke si yo pa bon nan tèl matyè yo te konsidere tankou sòt, pwofesè sa yo y ap oryante timoun sa yo vè de matyè, vè de metye ki entre guillemets nòb. Yo menm yo pap janm konseye timoun yo pou yo fè pwofesè tou. So, m pa ka konprann bagay sa. Pou w pwofesè kòmsi pou pa ankouraje timoun nan pwofesè si se sa l renmen. Like, la kòmsi ou wè vrèman gen yon pwoblèm nan sosyete nou an. Depi tou piti, depi tou piti an, e lè timoun nan ap grandi, ou wè paran an ap di l konsa, ah, men ti doktè m nan wi, men ti enjenyè m nan wi. Sa depi tou piti y ap mete de bagay nan tèt ou, y ap rantre de bagay nan tèt ou, ki vin fè ke ou menm ou santi ke se sa w ta fè, pa le fèt ke depi tou piti y ap kondisyone w, y ap kondisyone w ke se sa pou al fè, sa pou al fè. Epi tou, youn nan bagay, eskize, youn nan bagay ki gen ankò, se ke moun yo panse tou, gon metye k pi gwo pase yon lòt. Pa gon metye k pi gwo pase yon lòt. Pa gon kenn metye k pi gwo. Pa gon, sa w konn di tou, kòmsi, ok, pa egzanp, lè m te fin lekòl, e ke m te fè 1 an nan kontablite, but mwen menm depi lè m lekòl, m pa t janm bon nan matematik. Matematik pa t janm pwen fò mwen ditou. Sa poko rive m menm. Sa poko rive m pou m bon nan matematik, ok? But, se pa t kòmsi la m te santi m byen. Se pa t la m te santi m byen. Lè m al oryante m kote m santi m byen an, anpil moun te menm ap pale, kote m prale a pa gen lajan, pa gen kòb. Non! M wè de moun ki aprann doktè ki razè, m wè de moun ki enjenyè ki razè, m wè de moun nan metye sa m aprann nan ki razè e gen kòb tou. So se pa vrèman yon kesyon de sa. Se oryante w vè sa w renmen. Wè depi w gen lanmou pou sa w ap fè a, w ap rive. Wè se lanmou sa k pral ba w fòs, motivasyon, detèminasyon pou rive kote w vle ale a. So paran yo tanpri, sispann mete bagay sa yo nan tèt timoun yo. Paske gen yon lòt pwoblèm tou. Di m timoun, ann pale bagay serye, kite kantik pran pawòl. Konbyen fwa n lekòl, an tande, konbyen fwa depi lè n lekòl nou tande yon pwofesè ap pale epi pwofesè a di nou konsa, fò n pase pou n fin lekòl, pou n al kòmsi pou n gen pwòp antrepriz nou, pou n al kòmsi anplwaye moun. Le pli souvan, yo toujou ap aprann nou sa. Yo toujou met sa nan tèt nou. Aprann yon metye pou jwenn yon djòb. Fin lekòl. Pou al travay pou moun. Fò pase. Premye bagay lan, ou pa gen dwa pa bon nan yon matyè. Si gen 15 matyè, fò pase pou tou lè 15. Pou tou lè 15. Fò eksele nan tout. Sa ki pa yon pwoblèm non, ditou ki pa yon pwoblèm, men gen fason pou yo di l. Sonje sa w pral di a wi. Jan, men menm, m konn ap wè, byen erezman pou mwen yo pa t fè sa ansanm avèk mwen. De timoun kòmsi ki ekstrèmeman bon lekòl, bon, entre guillemets, sa nou rele bon an, jan pase nan tout matyè. So, timoun sa, on lè li rive, li pa pase nan yon pakèt matyè. So, paran an, li pa valorize sa ke li pase pou li yo, non. Li otomatikman, li ba l repwòch pou sa ke li pa pase a. So, sa pa make sense. Ou pa bay timoun nan ankourajman menm. Li gen dwa kòmsi se sa, li pa gen okenn bagay pou li, li pa eseye ladan li. Ok, men ou pa gen kòmsi pou w ap fè l repwòch pa rapò a sa. Ankouraje sa ki bon. Wi. Sa nan m ta pral di li pa yon pwoblèm non pou w di timoun nan li ta sipoze bon nan tout matyè. Men fò w fè l konprann tou ke se pa yon pwoblèm si gon matyè li gen lakin ladan l. Paske nou tout pase pa la. Nou tout gen yon matyè n ap plis eksele, gen youn n ap gen plis lakin. Men lè w met nan tèt timoun nan fò l bon nan tout matyè, ou fè timoun nan panse l sòt si l pa bon nan youn oubyen de matyè. Wi, men sa m t ap di. Konbyen fwa pandan w lekòl la, lè w rive, ou pa toujou tande pwofesè ap di w, premyèman, fò w bon nan tout matyè. Dezyèmman, fò w bay, fò w pase, fò w bay tout mwayèn, fò w ekselan. Poukisa? Nan ki objektif? Nan objektif pou lè w fin lekòl, pou w al aprann yon metye. E apre sa, lè w fin aprann metye an, pou w ka al travay tèl kote, pou w al aprann avoka, pou w al travay nan tèl biwo, pou w al travay. Men pa yon fwa. Yo pa di w kòmsi pou w fin lekòl, pou degaje w gen antrepriz pa w pou w al anplwaye. En d'autres mots, m te ka di, yo aprann nou à être, à toujours être des employés et non des employeurs. Pou yo toujou ap anplwaye w, men pou w pa ap anplwaye moun. So, kòmsi sa se youn nan pwoblèm. Arive kòmsi nan yon laj 18 an, 19 an, 20 an, a laj ou fin lekòl lan, ou lib pou fè chwa w vle. Paran an sipoze met sa nan tèt li, paske a laj sa w pa gen pou w ap chwazi pou timoun nan, timoun nan gen, ou konprann, kòmsi ka gon paran ki di, ah, Kòmsi li ka toujou bay timoun nan konsèy vè kisa l oryante l. Imajine w, kounye a la, yon timoun ki fin lekòl, li di w li pral nan, manman m vle al aprann, m vle fè kòmsi ba entrepreneurship, bagay sa yo, leadership. M ap di w, ki bagay sa? Ki bagay sa? Paske nan tan pa m nan pa t gen entrepreneurship, pa t gen sesi sela, e pa t sa yo t ap bay, e pa t sa yo te bay kòb. So se medsin pou al aprann, pou kapab gen tit. Ki bagay sa l ap pale w? E poutan, bagay sa yo ki vrèman kòmsi gen. depi w se yon jèn lidè, yon jèn antreprenè, bagay sa, li ka, l ap mennen w lwen. Egzak, w ap gen anplwayè ou, egzakteman. E se des entreprises, les grandes entreprises, se des entrepreneurs, se moun sa yo ki fè l. Se moun sa yo ki anplwaye yo kounye a la. Se sa, so sosyete an just berne nou, yo fè nou antre nan jwèt lan, epi n ap aji an fonksyon. So, konsèy ke mwen menm mwen ap pote pou jèn ki fèk fini lekòl, oubyen tou ki fini deja, oubyen ki nan yon bagay ke yo pa renmen, se ke pa gen okenn bagay ke ou pa renmen oubyen ke y ap fòse w fè pou fè l, pou kontinye fè l. So, chèche pwòp epanouisman pa w. Se yon tan ke w ap pèdi. Sa pa vo lapèn pou w antre nan yon bagay ke w pa renmen ki p ap fè w epanoui. So, m pa konnen, depi chèche nan kisa ke nou bon, pa gen okenn moun k ap viv lavi nou nan plas nou. Se nou menm k ap viv lavi nou, chèche bagay ke nou pi alèz ansanm avèk nou. Nou menm tou paran, konsèy ke m ap pote pou nou, se ankouraje timoun nan nan sa ke li chwazi an. So, ou gen dwa oryante li, jan kòmsi, men kisa pou fè pi byen, ou bagay, men pa chwazi pou timoun nan. So, se konsèy ke m ap pote, paske timoun nan se kanmenm, se yon timoun ke ou te voye lekòl avèk yon objektif pou l konn kisa ki bon pou li, kisa ki pa bon pou li. So, si timoun nan fini, li vle al aprann tèl bagay. So, se ke avèk jijman pa li, se sa ki ap bon pou li. So, fòk nou kanpe la, sipòte timoun yo nan oryantasyon pwofesyonèl yo. So, konsèy sa ke mwen ap pote pou nou. So, m pa konn Lovely si w gen yon konsèy pou jèn oubyen. Konsèy mwen, m panse li ka ale vè paran yo, epi vè kòmsi, m pa konnen pwofesè, tout sa, e so paran yo, premyè bagay nou dwe kòmsi gen yon antant, yon konvèsasyon ansanm avèk pitit nou. Nou dwe alèz ansanm avè l nan ki sans kòmsi pa sèlman enpoze nou nan vi timoun nan, men konnen kisa l vle, kisa l anvi, chèche konn anvi l. Paske chwa timoun nan pral fè, chwa ou enpoze l jounen jodi an, l ap swiv li tout rès vi l. Se pa kòmsi pandan timoun li lekòl ou di m ap mete w fè kindègadenn nan tèl lekòl pandan l poko gen konsyans. Men lè timoun nan gen lib arbit li, li sipoze kòmsi ka nan nivo pou l chwazi sa l renmen. Sa li renmen an, si ou menm se pa sa w ta renmen ansanm, ou ta renmen l aprann, pale ansanm avè l. Kòmsi, chèche konnen kote l ka rive. Si timoun nan, e pou lekòl, vwala, m ta pral pale sou paran yo toujou, men pou lekòl, pou pwofesè yo, chèche oryante timoun yo nan sa yo ka fè, nan sa yo renmen. Si w wè timoun nan, se desen l ka, li renmen bagay sa yo, olye ou kòmsi, ou di, ou menm, olye w konsantre w sou lekòl, ou kole l nan yon desen, bagay sa yo. Non, ou ka ede l ekilibre lè de. Si se yon avantaj ou ka ofri l, ofri l li. Pa sèlman di l, ou kote l nan yon mizik sèlman, bagay sa yo. Non, tou lè de gen enpòtans yo. Chè ede l ekilibre bagay yo, pa sèlman ba l yon bagay. E nou menm jèn yo. Nou menm, m pa pale a timoun, wè m di jèn, sa vle di moun ki gen konsyans, ki ka chwazi. Ya, egzakteman. So, pa koute moun, pa koute moun kòmsi k ap, ki, ni sosyete an tou k ap bène nou, oubyen k ap atann de nou menm. So, sa nou, paske chwa m pral fè a, jan m di nou an, l ap swiv nou tout rès vi nou. Sa nou anvi fè, sa nou anvi aprann, sa nou anvi fè, fè l. Fè l pou nou menm, paske se nou menm ki konnen. Si nou gen lanmou pou li, se nou menm ki konn kote n ap rive ansanm avè l. Yeah guys, m panse ke se te tout pou ti videyo jodi a. M espere ke nou te enjoy li e ke nou aprann, nou pran sa nou di yo an kont, an konsiderasyon. So, si w vle fè yon bagay nan lavi, se fonse, mete lanmou, detèminasyon epi n ap rive. Exact, sa w renmen. Yeah, n ap rewè ankò nan lòt videyo, men pa bliye abòne, anfèt, se pa abòne non. Follow nou sou Instagram, non pa m sou Instagram se... Ou mèt bay paw la, m bliye pa m nan. Non pa m sou Instagram se Damlion, D-A-M-E. Ok, m sonje. Slash, epi tou Lion. Yeah, exactement. Non pa m sou Instagram se Lady Pinky 22. M ap mete tou lè de. Yeah, Lady Pinky 22. Ah, e follow nou sou Instagram, lè nou post yon bagay sou Instagram pou nou ka wè l, tout sa. Epi pa bliye abòne ansanm avèk chanèl yo, like videyo an, pataje l si w renmen l, avèk zanmi w, fanmi w. Epi tou nou renmen nou anpil. Portez-vous bien. Bye bye!